Salye, byenveni sou chèn Mac Design Haiti a. Jodi a nou pote yon ti videyo pou ou ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Se kòman pou fè telefòn ou rapid, rapid, rapid nòmal. Ok, deja si w renmen ide a, n ap mande w pou w abòne w avèk chanèl la epi aktive ti flèch notifikasyon an pou w pa rate okenn videyo n ap lage sou chèn nan. Epi n ap mande w pou w like videyo a, fè kòmant, di sa w panse anba videyo a. N ap antre nan faz pou nou montre w kòman ou fè telefòn ou rapid la. Ok, sa w ap fè, w ap al sou paramèt telefòn ou an, w ap klike sou li epi w ap fè li mache epi w desann li tout anba. Ou rive nan à propos du téléphone, w ap klike sou à propos du téléphone. Epi ou desann li anba, tout anba ankò, epi w al nan numéro de build, nan numéro de build, epi ou klike sou li yon 5 fwa. 5, ok. Epi ou retounen. Aprè ou fin retounen, w al nan option pour les développeurs. Epi ou klike sou option pour les développeurs. Epi apre sa ou desann anba. Ou desann anba. Ou desann, ou desann. Ou pral nan échelle animation fenêtre. W ap al nan premye echèl, ou wè yo 3 la, w al nan échelle animation fenêtre. W ap wè lè m klike sou li, w ap wè l parèt yon ti jan lan. Wè, li monte yon ti jan lan. Lè m klike sou animation désactivé. Epi m klike sou lòt la ankò. M klike sou animation désactivé. W ap wè l kòmanse pli rapid. Li soti sou yon fenèt pou l antre sou yon lòt. Lè m klike sou, m mete sou animasyon dezaktive. Nòmalman, wè, lè m klike sou li ankò, nòmalman li rapid. Lè m retounen la, nòmalman li rapid. Se tout sa nou te pote pou ou jodi a. Si w renmen travay n ap fè a, pa ezite bay videyo a yon like epi abòne avèk chanèl la. Peze ti flèch notifikasyon pou w pa pèdi anyen k ap lage sou chanèl la.